Une nouvelle semaine pour vous présenter votre émission Carnet Sportif présentée par coach Kenol. Nou pral pale w de trè bòn operasyon pou la seleksyon nasyonal de foutbòl, sinonim de la kalifikasyon pou la Gold Cup. N ap fè yon kout je tou nan Little Haiti pou nou pale w de Little Haiti Football Club. Nan entènasyonal, n ap vini avèk eliminatwa Koup di Mond nan zòn AmSud. Un peu de tennis également à l'émission de ce soir. Rete branche, n ap tounen touswit apre poz la pou n kapab devlope pwen sa a avèk anpil lòt pou ou menm nan emisyon Carnet Sportif. Friday, December 13th, 2024. Prestigious HCA is inviting you to its dinner and awards night at the Miramar Cultural Center, 2400 Civic Center Place. Performing live, Bello, Voces de America, DJ Paz, and DJ AJ 305. Join us as we celebrate PHCA's founder and CEO, Ismani Exume's 50th birthday while honoring several leaders in our community. Vendredi 13 décembre, rendez-vous à Miramar Cultural Center pour célébrer avec la fondatrice et présidente de PHCA, Ismani Exumé, et honorer des leaders de la communauté. Maîtres de cérémonie Guy Wewe et Natacha Clerget. Admission 100 $. Infoline 754 214 3074. PHCA Dinner and Awards Night, une production de Nouveau Concept Entertainment, patronnée par Chez Nous Restaurant, Five Star Restaurant, Coach Kenol Production, T-Jeune Barber Pap, Full Color Event Planning and Party Rentals, Unique FM, Pax Villa États-Unis, Haitian American Chamber of Commerce, Le Floridien, Touche Douce, Atonales Radio, HG Digital Media Services, Guy Wewe Radio et Radio Télé Sud. Before we celebrate a family tradition, we'll be celebrating with some of HMI's biggest performers this November 27th. Sweet Coupe and Hollywood Live presents the exclusive pre-Thanksgiving celebration back in South Florida. Fly! Mike Holland and the crew is back for a Thanksgiving showcase you can't miss. Also backed by popular demand, Icky. Icky will give a unforgettable performance Wednesday night, November 27th, Thanksgiving Eve, inside of Hollywood Live, 2333 Hollywood Boulevard. We're bringing Thanksgiving celebration to the next level with Vibe and Ekip on the same stage. Wednesday night, November 27th, inside of Hollywood Live. Tickets on sale now at eventbrite.com. For info and VIP, call 305-469-5252 this November 27th. Yon lòt fwa, bonswa e se yon plezi pou n kapab prezante w Carnet Sportif. E nan moman sa, n ap mande w si w poko abòne avèk chanèl la, se moman pou w kapab al abòne yon fason pou w kapab ankouraje nou avèk travay sa. E pwofite pataje l avèk fanmi w, zanmi w. Avèk fason sa, w ap ankouraje nou pou n kapab ofri w yon meyè prezantasyon, yon emisyon Carnet Sportif. N ap demare rapidman avèk seleksyon ayisyèn de foutbòl. Trè bòn operasyon de la seleksyon ayisyèn de foutbòl an Lig B nan kad rezilta senkyèm jounen an. Fò n di ke Ayiti te mal mennen ekip Sen Marten an pa 8 gòl a 0. Trè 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 bòn operasyon. Fò m di w ke depi nan premye mitan an, Ayiti te deja ap mennen sou ekip Sen Marten an pa 4 bi a 0. Avèk viktwa sa ki te sinonim non sèlman de monte seleksyon nasyonal la an Lig A, paske pa bliye ke nou nan Lig B, e d'un coup Ayiti kalifye pou la koup, pou la Gold Cup de preferans pou la 18èm edisyon. Bravo, bravo. E answit, dezyèm match, paske mesye te gen 2 match pou yo te jwe, yo ta pral jwe avèk ekip Porto Rico a, ki te sinonim on lòt viktwa pou seleksyon ayisyèn de foutbòl, 3 gòl a 0, yon viktwa ke seleksyon nasyonal la, mesye yo te dedye a Jérôme Mechack, nou konnen ki an difikilte. E n pwofite yon okazyon tou pou n swete yon pwonp retablisman a Mechack Jérôme. Bravo avèk le coach Sébastien Migné ki arive fè yon trè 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 bon travay. pou seleksyon nasyonal la de foutbòl ki fè nou kapab di ke kareman yon trè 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 bòn palmarès pou ane 2024 la ke yo klotire an bote, yon bilan pa pèdi ankenn match, envenki pou ane 2024 la. Sou 9 match, Ayiti fè 8 viktwa, yon match nul, e la vrèman bravo ankò a Sébastien Migné. Fòk nou di w ke nan moman ke n ap pale la, gen gwo pwojeksyon k ap fèt pou ane k ap vini an, n ap pale de 2025, kòman Sébastien Migné pral abòde ane 2025 la avèk anpil randevou k ap rete tann nou. Fò m di w du 17 au 25 match, au 25 mars de préférence, m kapab di ke seleksyon nasyonal la ap prepare diferan match amiko avan ke yo antre nan faz eliminatwa koup du mond 2026 ke Ayiti li menm li angaje l. Nou kapab di ke nan mwad jen an, Ayiti gen 2 randevou avèk Aruba, avèk Curaçao pou mwad jen 2025, epi 18èm edisyon Gold Cup la, nou kapab di ke Ayiti ap pral patisipe ladann, jan ke nou konnen m sot di nou tanto li kalifye nan mwad jiyè k ap vini la. Toujou seleksyon ayisyèn nan de foutbòl, fò m di w ke li pami les 8 peyi ki deja jwenn kalifikasyon yo, biyè kalifikasyon sou 16 peyi nan kad 18èm edisyon Gold Cup sa. Ayiti, Etazini, Kanada, Salvadò, Panama, Curaçao, Meksik, Repiblik Dominikèn. Nou kapab di ke se peyi sa yo ki deja jwenn biyè kalifikasyon pou yo patisipe nan Gold Cup 18èm edisyon. N ap rantre avèk Little Haiti, nou kapab di ke gwo randevou k ap vini la pou le 24 novanm a 3 zè. E nan kad final USPL la, se pral yon gwo randevou pou medam yo ki pral jwe kont Miami Groove Football Club. Match sa ap jwe a 3 zè nan Broward South Campus a 3 zè. N ap mande pou tout moun yo menm al sipòte Little Haiti Football Club. E lakay mesye yo, rapidman, rezilta ki tonbe, Little Haiti te bat Florida Soccer Soldiers pa 3 a 2. Little Haiti li menm ki te fè yon match nul avèk International Soccer Association, ISA, 2 buts partout. E pi Little Haiti li menm tou ki te fè match nul avèk Nepal Capstan, 2 buts à 2, sa se diferan rezilta. E jan m toujou di nou an, se sèl grenn ekip nou gen k ap goumen la seryezman. yon trè bon travay k ap òganize otou de Little Haiti Football Club, plizyè kategori, e ni nan fi, ni nan gason, e a chak fwa ke nou jwenn opòtinite, se desann nan Little Haiti a, al sipòte mesye dam yo. Nou pral pran poz la, n ap tounen. Delva Calcio Consulting Group. Nou t ap priye, mande pou nou jwenn yon bon sèvis asirans. Asirans vi, asirans sante, asirans pou kay, asirans pou machin. Delva Calcio Consulting. Nou pase tout evalyasyon leta yo. Nou sètifye. Kèlkeswa sèvis asirans ou bezwen, se mande l. Trap de, n ap konfime l. Delva Calcio Consulting. Nou bon tou wi nan bay sèvis pou dosye imigrasyon, ede w nan prepare deklarasyon taks ou, dokiman pou fè paspò, fè tradiksyon dokiman legal, fè w jwenn papye notè, mete w an kontak ak pwofesyonèl ki ka fè w jwenn pèmi kondwi w ak lòt dokiman nan pi bon kondisyon. Rele Delva Calcio Consulting Group, 305 206 0022, epi vin goute eksperyans ladous ki vyen nan zafè bay bon sèvis. This November 30th, Thanksgiving weekend, two of HMI's powerhouse will take the stage. It's Kai and Rutshelle Guillaume live in concert. It's the most anticipated concert of the year. Saturday night, November 30th, inside the Entertainment Warehouse. Two of HMI's biggest performing their hits. Music by DJ Teddy Mix and DJ Stacks. It would also be a birthday celebration for John D. Saturday night, November 30th, at the Entertainment Warehouse, 3500 Northwest 15th Street in Lauderhill. Kai and Rutshelle live in concert. Tickets on sale now at eventbrite.com. For info and VIP, call 561-768-1274. Be there. Mèsi lefèt ke w ret branche, w ap swiv Carnet Sportif prezante pa coach Kenol. Toujou nan paj lokal, fanm do seleksyon U17 la ap prepare l nan kad eliminatwa koup di mond nan kategori pa yo k ap fèt soti 7 pou rive 16 fevriye, du 7 au 16 février 2025. Ayiti, m kapab di ki retwouve l nan gwoup E a ki gen Ayiti, Gwatemala, Antigua et Barbuda, Sen Vensan e Grenadin. Kalandriye a, 11 fevriye, Ayiti ap jwe kont Sen Vensan e Grenadin. Le 13, Ayiti ap jwe kont Antigua et Barbuda. Epi le 16, n ap jwe kont peyi wot la ki se Gwatemala le 16 fevriye. Fò n di ke le coach Angelo Jean Baptiste gen anpil travay ke pou l fè nan kad preparasyon U17 la pou ta jwenn kalifikasyon pou nan koup di mond nan kategori pa yo. An palan de koup di mond, ann ale nan koup di mond lakay nan zòn Am Sid la de preferans, rezilta ki tonbe, gen Bolivi ki fè match nul 2 a 2 avèk Paragwe, Kolonbi tonbe devan Ekwatè 1 gòl a 0, Ajantin ki bat Pewou 1 gòl a 0, gen Chili ki bat Venezuela 4 a 2, Uruguay fè match nul 1 but partout avèk le Brésil. Kòman klasman prezante apre 12èm jounen an? Ajantin an tèt avèk 25 pwen, dèyè l se Uruguay ki gen 20 pwen. Ekwatè gen 19 ex aequo avèk Kolonbi. Brezil an senkyèm pozisyon avèk 18 pwen. E Paragwe gen 17 pwen an sizyèm pozisyon, Bolivi 13, Venezuela 12, Chili, Pewou 9 epi 7 pwen. Toujou nan paj entènasyonal, Lig A, kar de final Concacaf e dè nasyon, Liga dè nasyon, rezilta Etazini ki bat Jamayik 4 a 2, Panama fè 2 a 2 avèk Costa Rica, gen Kanada ki bat Suriname 3 gòl a 0, epi Honduras ki tonbe devan Meksik 4 gòl a 0. Epi ekip ki deja kalifye ou ki jwenn kalifikasyon pou lè kar de final UEFA Nation League, genyen se Danmark ki kalifye, La Hollande, Itali, Kowasi, Espay, Almay, Lafrans, Pòtigal, se peyi sa yo ki jwenn kalifikasyon pou lè kar de final UEFA Nation League. Epi nan kèlke rezilta ki tonbe tou, genyen La Suèd ki bat Azèbadjan pa 6 gòl a 0. Almay fè match nul 1 a 1 avèk Ongri. Montenegro ki bat Turki 3 bi a 1. Slovaki bat Estoni 1 gòl a 0. Bosni Erzegovin ki fè match nul avèk la Hollande 1 but partout. Ikrèn ki bat Albani 2 buts à 1. Gen Repiblik Tchèk li menm ki bat Jòjya 2 a 1. Vals li menm ki bat ekip Island pa 4 buts à 1. Malta fè 0 0 avèk ekip Andorra. Epi tiraj osò koup du mond, koup du mond dè klèb FIFA, l ap fèt le 5 desanm pwochen nan Miami. E nou konnen ke se pral on gwo konpetisyon, diferan klèb ki pral patisipe nan koup du mond sa. Epi yon ti nouvèl sou Neymar, Neymar ki pratikman kase kontra l avèk klèb Al Hilal pou ke l al rejwenn on lòt klèb nan mwad janvye k ap vin la. Men fòk m di w ke non Neymar ap site trè fò nan koulwa, nou kapab di ekip Inter de Miami, sa vle di ke posiblite pou Neymar ta rejwenn Messi ansanm avèk Suarez andedan ekip Inter de Miami. Epi an tenis, fò n di w ke La Hollande kite yon gou amè fas a Rafael Nadal ki t ap jwe match dadye lan Koup Davis sa pou peyi l Lespay. Malerezman pou ekip Espay la, Lespay, La Hollande elimine Lespay 2 a 1, sinonim de dènye match dadye pou ekselan jwè de tenis Rafael Nadal ki fè adye l avèk anpil emosyon, avèk anpil larm. Nou kapab di ke fanatik Nadal yo, yo menm yo te rann on gran omaj pou tout sa ke Nadal reprezante non sèlman pou le tenis, men sitou pou peyi l Lespay. Nou swete misye vrèman anpil kouraj e misye kounye an la li pratikman fè adye l, se te dènye match li entènasyonal ke Rafael Nadal li menm li t ap jwe pou peyi l Lespay. E se sou nòt sa tou n ap mete fen avèk Kanè Spòtif. Mèsi a ou menm ki t ap swiv Kanè Spòtif la. Nan teknik la, nou te gen Sébastien Walchin, pwodiksyon Coach Kenol, prezante pa Coach Kenol. Epi nou kapab di ke nan teknik la, nou kapab di ke se Jean-Claude Vivens, li menm ki toujou l'inévitable Jean-Claude Vivens, ke n ap remèsye pou ekselan travay. Ou ta renmen sipòte, ou ta renmen sipòte travay sa, non sèlman al abòne sou chanèl la, men ou ta renmen fè pwomosyon, se rele nou nan 786 560 04 07. Bonsoir, à la prochaine.